nèg sa? Mennaj mwen. E pa menm nèg sa m te wè w t ap pale avè l la devan la? Mennaj mwen, mwen ki nèg li a. Epi e pa pouse pòt la. Ki nèg sa? An se pa menm nèg sa m te wè avè l la deyò a la? Epi se sa l gade w. Ok. An tou la, se ou te gen misye avè m la pandan ou te avè m nan? Ki jan m te gen la pou la? Yo, yo, m bezwen pale a madanm mwen, men se a madanm mwen. Yes, madanm ou, pa gen moun ki madanm ou non. Jason, ale, pa vin fè zen la. Ou yon moun nan kay mwen, ale Jason. Se sa w fè? Jason, ale, e ou menm, ou pa janm fanm ou? Ou t ap cheat sou mwen. Jason, ale, m bezwen pou l ale. M pa nan relasyon avè l. Enben, ale non, silvouplè. Pa bezwen fè. Yo, pa manyen m, man. Pa manyen m tou. Fò ale, man. Yo, pa manyen m. Pa manyen w. Ou pa ka rantre nan pawòl ant mwen menm a fanm mwen, man. Pa, ou pa gen fanm, ki jan w ap di w gen fanm nan? Jason, ale. M ap fè bra pou ou, apa. Yo, pale nèg ou a. Hey, Jason, ale, woy. W ap fè bra pou mwen? Yeah, m ap fè bra pou ou tou. Monchè, ale, papa. Gade kaka, mesye. Manzè te gen nèg sou mwen la. Vakabon sa, m ap jwenn avè l kanmenm. Kèt men, yo gate san m la aswè a. Kòmsi m ap pale a fanm mwen, misye mete l deyò a la pou l ranse avè m. M ap jwenn avè w tande men. M ap fè bra pou ou papa. Lontan m vakabon m fout tou le twa de kalòt. Ah, manzè te gen nèg la. Ok, sa k rive konsa la? Sa k pase jodi a la? Pa gen anyen k pase. Yon moun wè m vin la, m te gentan di w se ex mwen ye, and then li just vin la, ou te tande tout pawòl yo. M tande tout pawòl yo, bon, misye vini, pye l entèwoje, pòt la fèmen, epi si m pa t la kounya, sa k te ka rive? Pa t ap gen anyen k ap rive w, pa t panse. Ok, silvouplè, ann al chita. M ta fon ti, m gen kèk kesyon a poze paske m pa, ou pa konprann? Paske mwen menm, m vrèman serye nan sa k ap fèt la la, ou konprann? M vle nou mete m alèz. Mete w alèz. Yeah, paske fò m poze w kèk kesyon, ou konprann? Paske èske misye konn vin la deja? Li pa konn vin la deja, bon mwen m byen sezi m wè l vin la. So. E pa moun ki konn vin la deja. Yeah, paske li, w ap viv la pou kont ou, sè w la te la ansanm avè w, li pa la. M pa t gen sè m la ansanm avè m. Se yon zanmi m ki te la ansanm avè m, lè m te avèk li, li pran zanmi an, and then mwen m avè l nou pa ansanm ankò. M pa janm pale avè l, nou pa janm kwaze nan lari, m pa menm konn sa k pran l ki fè l vini la. Yeah, man, m pa kontan de sa k fèt la menm non, ou konprann, paske m pa rete kwè w ap ban m verite, paske daprè mwen menm, m panse. Bon, m di w m ap ba w verite, se pa yon moun m janm kwaze, m sezi l vin la epi w ap di sa. Ah, li pa konn rele w sou telefòn tou? Li pa konn rele m sou telefòn, m pa janm pale avè l, jan m di w. So lè l t ap vin la, ou pa t konn si l t ap vini? Bon, l avè m epi m te konn si l ap vini. Mwen, bon, ou fè plis ke nenpòt, prèske inè de tan ap try pou w pale ak misye deyò a la, ou kite m la, m vire, m fè anpil tan la, ou pa t. E ale m t ap di l ale wi, m byen sezi lè l vin la, and then, lè m wè l. Daprè mwen, m wè sa se yon, ou pa fè l avèk respè, ou kite m la, w al fè yon pil pale anpil, ou pa menm di m eskize, pa gen pwoblèm. Lè w vle ban m verite a, w ap fè m konnen paske. Woy, woy, poukisa w prale la? Bon, m di w konsa se verite m ap ba w epi w ap fè sa. Monchè, m pa rete kwè w ap bay verite paske gade yon diskisyon k rive la, ou konprann? Woy, pinga w ale. Ou fè plis ke, tande sa m di w la, ou fè plis ke prèske 30 minit pou w ap try ou eseye. M pa kesyon avè l epi m pa t di pou l vin la, li just show up. Poukisa w ap fè sa? Pa ale, woy. Èske w wè sa nèg Jason an fè? M pa menm avè l menm, m pa janm gen kominikasyon avè l. M fèk jwenn yon moun li soti pou l kraze. M satan nèg sa ye wi papa. Kounye a men Jay fache m pa menm konn sa m pral fè. Ou fèk jwenn yon moun lòt la menm vin la mande w sa l vin fè la ou pa konnen. Kounye a kèk pwoblèm li gen a Dayane la wi l ap try pou l vini ankò. Antouka m pral mete m byen bèl demen si Dieu veut la and then m al lakay li a. Oh m tande pòt la frape wi. Se kiyès? Oh bèbèt ann al gade se kiyès sa. Se kiyès? Oh Vi! Ah chérie. Kòman w ye? Mezanmi. Ah. Ah. Kòman kò a ye? Sa va non chérie, kòman w ye? Ah, pa menm fin twò byen non. On vizit inattendu wi. Ah, pitit m pa t ka pa vin la, bagay la ap ban m pwoblèm. Mezanmi sa k ap fèt menm? Ah, pitit. M pa tande w menm non. Ou konnen, m resevwa yon move nouvèl. Waw, sa w genyen? Hum, fi a la. Ya, m panse l la wi. M panse l la. Men e pa pou li m vini non, m vin fè yon ti pale avèk li. Oh ok, sa w genyen? Ou gentan ap fè m tris wi. Ah, pitit ou mèt te tris. Sa w genyen, sa w genyen cheri? Ah, jodi a la m resevwa yon phone call. Epi, ou konnen se lame a ki rele mwen, epi m prale pou 6 mwa. Oh! Oh, lè m di w sa pitit. Sa w di m la Vi? Wi, vrèman tris. Waw! Ou pral manke m anpil wi. Ah, m ap manke w anpil pitit. Waw, kilè w prale menm? Ah, semèn nan k ap vini an la m ap prale. Ebyen, fò w degaje w ede m avèk fi sa wi paske m ap mete l deyò. Fwa dènyè a fi a lage m atè la. Sa w te gen avèk li? Oh! Pa konnen. M jis on diskisyon nou genyen, fi a mete m atè la. Diskisyon de kisa ankò Tati, sa ki M pap kite l nan kay la. Non, m pap kite l la, on frekant fi sa ye. Waw. Oh oh, e pa ti pousad non fi a ban mwen. Enben, sa m ka fè pou ou, Steph, ban m di w. Sa m ka fè pou ou, ou konnen se tankou on fanmi w ye pou mwen. M ap fè sè a vin pran l la. Ou mèt fè sa paske m ap mete l deyò. Non, paske pito se lakay fanmi l li ye, l ap bay fanmi l pwoblèm ke li lakay yon lòt moun. Ou byen di wi. Paske mwen menm se Joane m ap ret tann la. Paske ou konnen Joane li pa vrèman antre fasil. Se Joane m ap ret tann pou m pran desizyon m ap pran. M te gentan konnen w ta pral gen pwoblèm. Ou wè m t ap di w sa, kounye a m byen kontan w te wè e pa manti m t ap fè. Non, m te gentan pale Joane e Joane ki pa t janm kwè. Enbyen pa gen pwoblèm cheri. Sa w ap fè apremidi an? M p ap fè anyen mwen la wi, ou konnen m pa ka sòti. Enbyen oke, pa gen pwoblèm. M ap wè sa m ka fè. Si m pa vini apremidi an, m ap vini demen maten pou m kapab fè sè a vin pran l la, oke? Degaje w. Anvan w deplase, degaje w. Enbyen oke. Fè sa. Mè wi. Bèbèt. Mezanmi, ou fè m tris wi. Ah. E pa sèl ou menm non pitit. Ou konnen m p ap rete non, ou konnen bagay yo bridsoukou. Ya. M ap degaje m la m al fè. M gentan wè sa tou nan vizaj ou wi. Oh, m vrèman tris, m vrèman tris. M pa kache di w. So, m ap fin pale ansanm avèk moun yo, epi lè m fin pale avèk yo, epi m ap regle sa m gen pou m regle aprè. Enben ok cheri. Yeah. Se swa pita oubyen demen, demen si Dye ve, pou pli ta, m ap fè w jwenn solisyon ansanm avèk aksyon sa. Enben ok. Enben pa gen pwoblèm. Enben kòm ou di m ou p ap rete, m pa konnen si w pral tcheke sè a pou mwen kounya la, enben m p ap kenbe w non. Wi, m pral al fè sa. Enben ok. M ap ret tann ou wi pou ti sòti a, fò n fè yon dènye sòti wi. Mè wi baby. Waw, ou vrèman pral manke m. Ah, si w pral manke m tou, ooh, w ap fè m tris. Waw. Oh my God. Enben pa gen pwoblèm non, m pral rele Dayana pou m ka fè l vin kay, pou l vin pran sè a. Enben. Si m pa tris. Ou pral vrèman manke m. Antouka, m ap ret tann ou wi. Ok cheri m nan. M ap ret tann ou avèk madam nan. Ah wi. Pa neglije ban m ti email mwen. Ya, m ap toujou text ou. M konnen w ap toujou itilize WhatsApp la vre? Wi. Enben n ap toujou pale cheri. Men anvan w ale fò w vini pou n fè ti sòti a wi. Wi, n ap fè sa. Mezanmi ki moun ki pral sòti avè m kounya? Ah, sa k konnen pitit. Men m m ap vini. Kon w bat je w, timon an gentan pase. M espere sa. Enben ok chouchou, babay. Ok cheri. Mezanmi oh gade de pwoblèm apa ti apa vi ale la eh ki moun ki pral fè ti sòti avèm kounya oh oh humm bèbèt humm. Fi a bon mwen mezanmi waw bon ti zanmi wi menm lèl renmen pale vre men li menm ki toujou sòti avèm wi. Mennen m nan ti pwogram mwen oh dèfwa m raz la ah waw mal vrèman tris la vrèman manke m wi waw. Hola, atis. Oh, Jason. Kòman sa va busy non men? Ah, semèn sa la, depi lè lekòl la fin ouvè la, nou pa busy menm non, apa sa k ap fèt? Ah, ou konnen, men poze. Kòman w ye la menm? Men, ban m yon ti bagay la non. Fè yon tchas ankò? Ban m yon tchas men. Ah, monchè, fò m jere kou chè atis. Oh, m pa kont ou non, apa kòman bagay yo ye menm? Monchè, pa anfòm men, ou konnen. Nèg poze men. Ok, ok. Gade aprè nèg yo. M ap gade aprè w. Aprè. Oh Jezi m vrèman fatige epi m tris an menm tan. M swete Bondye fè m gras. Oh m fatige, m fatige, m fatige jis mò. E lè w fè bagay yo pou gason yo sèlman. E fò w atire medam yo. Medam yo tou. E sa fè e m fè l konsa, m mete kèk pwadak pou medam yo tou. Men ou tèlman bay pwoblèm. Ah, mwen m pap kite w vin bay pwoblèm nan shop mwen an la non. M ap vin envesti, monchè. M ap vin achte. Ou konprann? So. Bagay serye wi. So, sa n ap fè la kounya la menm? Monchè, just cleaning up, man. Just cleaning up. Just yon ti jan e repase line up la, ou konprann? Just, yeah. Wi patnè m, paske yon seri bèl medam bò isit sa la vre, e yo renmen cheve sa yo patnè m, so. Non, gen bèl bagay pou yo. M konnen. Ou gentan rive a? Ben wi, kòman? Ou kondwi vit, kòman je a? Mwen la wi, titi. Epi madanm an, kòman kote w? Mwen menm pitit, m toujou gon pwogram legliz la la, semèn sa a. Se pa de bèl non papa. Mèsi. Ah. Ou mwen menm ou bèl wi, cheve a bèl. Men sa w byen piti, li pa ti trè chè non. Konnen m ap jwi lavi jenès mwen. Gad on diva mesye. Wouyy. Pitit ou konnen se konsa. Ah, m vin la. Hey, welcome to Five Star. How you doing? Doing pretty good. Thanks for asking. Good, good. Some pretty good hair. Chè pa ta bay manti non men. Wè, wè, wè sa m t ap di w la piti. Chè pa bay manti pyès non. Mwen gade sa. Gade gen bagay wi patnè. Nan 2 jou la ou pral wè m la souvan. Ou konn, m pral depoze, m pral depoze CV bòs. Sa gen pou mwen la. Ah monchè bon gen deja. Gen deja. Pa mal non piti. Ok. Gen lè cheve long lan prale pito wi. But toulède bon. Mete sa back. Pou m pran cheve long sa pito. Cheve long sa sanble ap fè m byen anpil. Everything's okay back there? I did, thank you. Okay. I think I'm gonna go with this guy right here. Okay. You ready to cash out? Yes, sir. All right. Give me a second, okay, bye? Okay. M vin twò tris wi. Sa k gen? Ah, m pote nouvèl. Dayane gon lòt pwoblèm ankò wi. Bon, e pa ni Dayane nan tou. M gen bon nouvèl pou ou. Wi. Ou vin fè m tris, sa k gen? Se gon pwoblèm Dayane, sa Dayane gen ankò la menm? Ok. Bon, ban m fini avèk bagay Dayane nan pou ou, pou m ka di w sa k pase ansanm avèk Dayane. Pitit, m gen yon zanmi m ki rele Steph, ki gen, m tèlman abitye avèk li, m rele l Tati mwen menm, paske e kòmsi m ta di w nou grandi ansanm. Kounye a, lè m rive kay Tati an, lè m gade, bon, Tati di m konsa l gon dam ki lakay li a, l ap plede plenyen nan kò m chak tan e mwen. Is that so? Okay, it's gonna be $83.34. Ban m fè peye kat mwen. Oh. Ban m peye kat mwen, mezanmi. Eskize wi pou. So I'll be right back. Okay, no problem. Vle kat ou, cheri? Wi. Pa gen pwoblèm, bon, m la, cheri, pa gen pwoblèm, non. Kòman w ye? M trè byen, e ou menm? Sa va peye pou ou. Ou pa bezwen retounen jis. Ou si? Al lakay ou, kwa. Ou si? Yeah. Sa va peye pou ou. Ok. Sa pa fasil non, jwenn yon gason di l ap peye yon bagay pou ou san l pa mande regleman. Non, ou pa bezwen tout non, cheri. Ok. Yeah. You got your ID, boss? I need to verify your ID, man. Dam nan ki zanmi m, Tati, e m tèlman byen ansanm avèk li epi m rele l Tati, men e Steph li rele. Steph gen sè l la ki rele Johanne, m tande Johanne jwenn yon dam nan lari a yo rele Dayane. Kounye a ou konnen ti kominote a tèlman piti. Yon dam nan lari yo rele Dayane? Wi. Enben Dayane. M di ti kominote a tèlman piti Dayana. Pap gen 2 Dayane. Se Dayane pa w la. Nan lari l jwenn li. Wi. Kounye a la menm epi lè Johanne pran li, Johanne mennen l nan kay la. Kounye a lè m al gade vrèman vre semèn pase an, Dayana kiyès mwen jwenn? Dayane. Dayane wi. Dayane di moun yo l pa konnen m non. Dayane di moun yo l poko janm wè yon modèl mwen menm konsa. Li kale je l nan je m, Dayana. Li di konsa l pa konn moun konsa. Si w pa vle kwè m vi. M di w Dayane s movèz espri l gen ki fè l ap anime Dayane konsa. Dayane pa Dayane mwen te konnen an. Monchè, monchè Dayane m pa ka di w. Bon, m wè balan te konn vrèman ban m pwoblèm lage tout bagay nan men Bondye. Sa fè wè m pran sak mwen, m pran bib mwen, m ap priye pou li maten, midi e swa. E si w wè Bondye ka voye w vin la jodi an, se paske Bondye gon wout l ap fè avèk Dayane. M sur et certain ke m se a la dernière minute Dayane gen pou l chanje pou temwaye grandè Bondye. Li pap dènyè minit non cheri, m ap moutre w Steph, m ap fè w fè konesans ansanm avèk Steph. Wi m prale, fò mennen m. M ap tou mennen w la kounya pou w al fè paske men nouvèl m te vle ba ou an. M pral kite w la pou 6 mwa. Wi. Mwen jwenn yon kòl nan lame a, yo di m konsa m gen orders pou 6 mwa. Kounye a m gen pou m ale. Oh wow. Wi. Bon vye kounye w di m sa, bagay yo chanje wi, e pa konsa sa te ye non. Cheri, e pa bagay yo ki chanje non. Non plis, e kounye a m rele Tati m di l sa, epi w wè m di w sa tou. Bon kounye a si Dayane sa li al lòt kote, si tankou l al lòt m ale, E poutèt sa m pral mennen w, paske Steph pa vle kenbe l lòt bò a. Li di fò l fi a ale paske l gentan antre nan. Mezanmi ann ale vi, ann ale. Paske nòmalman si m ale la m jwenn Dayane m ap tou fè l vini la. Pa gen anyen k ap fè m rete la fò Dayane vini la. Paske fò Dayane vini la pou m mete l dan lapriyè, pou Dayane temwaye yon jou kote l. Mèsi anpil wi. Pa de pwoblèm cheri. Kòman w rele cheri? M rele Joane. Joane? Non pa m se Jason. So, ou rete nan zòn nan? Ou pa gen pwoblèm? Wi, m rete nan zòn nan wi. Ok, pou konbyen tan? Ah, m pa gen anpil tan. M fèk move bò isi an. Ok, ok. So, m pa wè moun tankou w nan zòn nan, yon bèl moun tankou w, bagay sa yo. So, m pral vin sot nan chanm sa souvan. Non, premye fwa m vin nan sa. Bon, m pa te konnen si Five Stars te bò isi an menm, so. Ok. Se isi a m fè cheve, so. Oh, ebyen ok. Yeah, kòm m konnen w toujou vin la, so m ap toujou vin la pou m ka wè w cheri. Ebyen se pou m vini. Yo fin ale, men. Voye m ale non apa, men. Fò m al pran nimewo a, men. Vivi, se pa ou menm non ki la, se Sentespri Bondye menm ki gide w, ki fè Dayane ale kote, paske Bondye sa m ap sèvi a pa janm konn kite m nan erè, pa janm kite dlo nan zye m pou l pa seche. E sa fè m di konsa m p ap fè ni 2 ni 3, paske m pa gen anpil jou rete devan m. M ap fè w vini pou w ka ale pran. Men Vivi, fò n ta fè yon ti sòti ansanm, w ap gentan, kilè w prale nan lamisa la menm? Lòt semèn. Vi, apa w vin dwòl nèt non. Tout bagay nan tèt mwen la wi, Vi. Kounye a Dayane sa, sa m pral fè avè l lè pa egzanp l ap bay pwoblèm oubyen l pa vle vin la. Ou pa janm konn sa k ap pase nan tèt li. Epi e dyab ki anime l, l ap bliye si m se sè l. Si Dayane ka di l pa rekonèt ou. Pitit se gran sè Dayane ou ye. Epi w ap priye, m gen respè pou la parole de Dieu, m renmen, m renmen. Ou menm avèk Dayane, e kòmsi e menm moun nou ye, men w te sot anvan. Ou oblije, ou oblije pi gran. Nan 3 zè tan la fò m al legliz. Wi. Ann ale. Epi ou gen plis konpreyansyon pou w pi konprann. Wi, m ap sonje w, m ap sonje w. Mwen menm tou pitit, m ap sonje w anpil. Oh my gosh, ann ale. Mwen vrèman tris la sèjousi. Oh wow. Oh, ale, ann ale. Gade, so, on ti jan m sispèk ke m pa t vrèman fin vrèman pran nou bagay sa yo, so, èske m ka fè ti pale avè w? Paske w veye cheve an mwen ki fè w ap mande m nimewo a oubyen? Non, se pa sa cheri, m jis, ou konnen m on ti jan nouvo nan zòn nan, so m ta vle kòmsi gen nimewo petèt nou ka fè ti pale pafwa. Kòm mwen nouvo nan zòn nan tou petèt m pa konnen. Ou nouvo tou? Yeah, so. Ebyen nou de nouvo so l ap vrèman enpòtan pou nou ta gen kominikasyon. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Mete l la pou mwen. Ah monchè, m tris, m tris jis m pa konnen pitit. M priye Bondye pou ou sè mwen, paske sa pou te fè ou fè l deja, ou te vle pou Dayane, paske ou te vle pou Dayane vin lakay mwen, se si ke kote l ye ou konnen m pral chèche l. Pa gen manti nan sa, menm si w pa la m ap fè swivi an, e Bondye ap ede m fè tout bagay. Ou bèl anpil wi cheri. Mèsi. Yeah, m ayisyen. Pòtoprens Kafou. Kafou? Waw. Menm Kafou on kote danjere. E vre? Yeah. Pa bò kote m rete a. Pa bò kote w rete a? Yo di m se tout Kafou ki danjere. Depi w wè sa m gen dwa danje tou mwen menm. M ka wè w danje, so. Sa se bon wi. Ou menm tou cheri. Yo. Yo. Mèsi mon chéri, apa. Pa gen pwoblèm non men. Apa sa kòman bagay yo pase? Byen pase. Bon konnen. Ou byen pase. M pa fè erè non. Sa ye a, m pa pòte non men se ou fin depanse tout kòb sa la. Kòman ba w nimewo a? Ya m gen nimewo a. Ah, ok. Ou ba l. Poze seve m menm. Ou konprann? Pa gen cho non men. Yeah. M ale. Ebyen, n ap wè. M fatige tou. Ok, ok. M ap tou fèmen an. Alright, pa de pwoblèm. Alright, mèsi. Good night, bro. Yeah. Pòt la m tande k ap frape la. Te gen randevou a moun. Kouman ki moun sa? Petèt Vi. Se kiyès? Oh Vi! Ou te di m w ap vini vre, m bliye sa wi. Cheri. Oh! A ki moun ou ye la? E pa Dayane. E pa Dayane?